lè w voye l sou mwen. Pa janm fè m bagay konsa ankò, tande. Ey, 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 medam, ey, medam, sa n ap fè la? Oh, sa k pase nou la? Nou anndan, m ap met rad sou mwen. Lè l voye l dèyè Michael, w ap pale de li voye l sou li, ki twal? Oh, men sa w gen la, mouche, Emma. Gade koulè. Sa vle di ou menm kòl ou te konn. Gad koulè vè an. Ou menm, ou konn sa w vle? Kounye a w mande bòn kounye a, sa w gen la, matlòt ou? M pa gen anyen. Antre lè pa w di. Antre, antre, antre. E chita m pa la. M pa konn sa k fèt la. Ok, ki rezon genyen ou pa avèk demwazèl la? M chita, m mande lòd. Wè koulè vè? Kò w konn pi pwòp ke sa? Wi. Gad figi l. Kounye a, ki desizyon w bezwen m pran? Voye l ale oubyen? M pa konnen sa. Bon, ou te mande bòn, m ba ou moun nan, kounye a ou ret la, ou goumen avè l. Mande papa m. Fò m mande papa m nan. E mwen ki te vin avè l, wi papa m ki te vin avè l non. M pa konprann ou menm. Kisa m fè? Sa w sot fè talè a, èske w wè l bèl? Kisa m sot fè? Ou wè l bèl, w ap goumen avè l la. Mande l non. Li pa timoun ou non. Li pa ran w tou non. On moun k ap travay avè w li ye. Ou pa panse sa w sot fè l la la, li ka fè w gwo menas la, e li k ap ban nou manje isi a wi. Li ka ret la, w ap gentan konnen. Degaje nou jere afè nou tande. Sa w panse de travay sa menm? Travay la vrèman bèl. M pa t panse bòs lan te konpetan konsa non. Bòs la byen travay. Talè, telefòn mwen ap sone. Devine kiyès k ap rele m? Madam Anèt. Ou konn devine ou menm. Alo, bonswa. Oh. Madam Dafou. Kòman w ye, Doktè Len? Anfòm wi. Mezanmi, sa fè lontan wi m pa wè w. Wi, sa fè lontan. Depi dènyèman nou te kwaze nan wout la. Kote w pral la? Ou konnen e tou prè a m rete. Demwazèl sa se pitit ou? Wi, pitit mwen. Selena. Ok, Doktè Lens. Kontan wè w. Mwen menm tou. Ou gen bèl pitit wi. Wi, gras a Dye. Ebyen antouka, felisitasyon. Mèsi. Kòman w ap bouje ansanm avèk klinik lan la? Di m non. Bon, ou pa janm pase wè m. M toujou anlè a, ou konnen. M te di w sa, wi. M te di w depi m gen ka, depi m malad, m ap pase tcheke w paske m konnen se yon bon doktè w ye. Men pa bliye m non. M toujou nan klinik la, ou gen nimewo m, ou pa rele m. Men yon ti vizit m ta fè w, ou pa konprann. M ap rele w, ou pa bezwen enkyete w. Enben, m kontan wè nou. Dakò. Ok, m kontan wè w, Selena. Mwen menm tou. N ap toujou wè. Enben ok, dakò. Ya. N ap rewè. Dakò. Figi a fre. Mèsi. Ok. Ou pa gen kòb moto? Kòman ou pa gen kòb moto a ebyen ou pap peye m kòb ou dwe m nan? Ah ok m konprann. Ou pa gen kòb moto, bon, kanmenm ka. Mwen vin verifye yon travay ke m te bay fè mwen alò se. Bon, m pa vrèman sonje non zòn nan paske. Sa byen enterese de doktè a. Sa vle di ou renmen l? M renmen l menm, ou tou wè sa m vle di w. Mwen m ba l ti je, m ba l ti jès. Pa wè m gentan kouri anbrase l san l pa menm anbrase m menm non. Wi, se jan m di w lan, m pa vrèman sonje non zòn nan, koz se sekirite m yo k toujou vin verifye travay lan pou mwen, e ou konnen m gen moun ki sa. Men m panse m ap voye lokalizasyon m pou ou, pou w kapab vin jwenn mwen. Ok, m ap tann ou. Madam Nèt pral vin la mete nou sou men nou. Ou renmen l Selena? Oh wi m renmen l manman. Enben si w renmen l lage sa nan men m. M ap jere sa. E sa k fè m renmen w manman menm si bon pa bon ou konn fache avè m. Non, sa k fè m aksepte ansanm avè w se paske m wè w fè yon bon chwa paske li gen lajan. Konnen mwen menm se yon moun. E bò sa, m te rele w, m pa pot kòb la pou ou, men m just te rele w pou m te di w sa, paske pa fòseman m pa gen kòb la, m just te rele w, m te bezwen pale avè w. Kòmsi la, tout tan m ap pale nan telefòn avè w lan, ou di m w ap pot kòb la, pandan se tan ou pa menm genyen l nan men w. Non, m pa genyen l. M pa konn sa w panse si nou vire yon lòt plan. Kòman sa yon lòt plan? Sa pa yon pwoblèm, gen ti pay. Yon ti pay. Se jis yon ti pay. Ah! Sa k pase? Non, dam, m jis sanm m ka pale avè w, frè. Nan lari a menm? Wi, nan lari a m chwazi pale avè w. Ok, sa k pase? Di m non. M vin la pou m mande w eskiz. Eskiz pou kisa? Pou tout sa m te fè w yo. Ou pa fè m anyen non. Pou kisa w ap bay tèt ou manti? Ou pa fè m anyen. Kijan m pa fè w anyen? Bon, mwen menm ok. Kòm ou di m pa fè w anyen, mwen menm konsyan ke m fè w mal. Ok, kisa w fè m? Non sèlman m pa respekte w, e anplis de sa tou, m fè w kriye. Sa k fè m di m fè w kriye a, paske imajine w te gen mennaj ou, epi m tiye l. Sa se yon krim ke m fè w. Pou sa m mande w eskiz la. M mande w eskiz epi pou nou tounen jan n te ye a, paske mwen menm avè w, nou frè e sè. Anplis de sa ankò tou, se sèl nou de a manman m genyen, poukisa nou oblije pa ka antann nou? Kounye a la ou pran konsyans pa vre? Si w wè sa m pap padone w non. Kòman sa yon lòt plan? Eksplike w m pa konprann ou byen. Ou ase gran pou konprann. On lòt plan, si ou te gen yon randevou a yon moun, but li pa gen yon bagay pou l ba ou, n ap vire l yon lòt jan. Oh! Si w vle vini, m ta renmen w ban m eksplikasyon m ka konprann pi byen. Ou travèse lari pou kont ou. Sa w vle di e. Sa w panse a se sa. W ap ban m yon plimen? Ya. Oh! On plimen. Bon m pa gen pwoblèm sa w gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Bon ok. Pa gen pwoblèm non. Se jis m te twouve sa etonan. Men si toutfwa w deside sa, li pa pwoblèm pou mwen. Men poukisa kriye? Ou fè m kriye Selena. Men mwen di w sa wi, mwen di w sa Kervens. Mwen konsyan ke m fè w kriye men m mande w eskiz pou sa. Ou seryez? Ok, poukisa w te tiye demwazèl la? Mon frè, non sèlman ke m pa te renmen l, e anplis de sa tou, m pa t wè l te nan nivo li. Se sa k fè m te fè l. Men freo, imajine mwen, ou wè m, ou wè ke m regrèt ke m te fè l, m regrèt ke m te fè l. M mande w eskiz pou sa, sa p ap fèt ankò. E m mande w eskiz paske nou te goumen, donk mwen m ap pale avèk jenòm nan. Sa fè m plezi, m jis mande w eskiz pou sa. Ok, antanke ou se ti sè m, ou se gran frè m, èske tout sa w ap fè yo, ou kwè yo nòmal? E men frè se pa, e pou mwen, e petèt sa plis m vin mande w eskiz la, paske m wè ou pa nòmal. Kisa k pran w la ou vin mande m eskiz sa la, ou vin mande m padon sa la, sa k pran w la? Paske konsyans mwen repwoche m. Pa di m se yon bagay ou anvi fè non. Non, m p ap fè anyen ankò. M di w mwen kwè. E anplis de sa tou, pa sèl nou de a manman m genyen, sa nou nou pa ka antann nou an. Ba frè m ou ye. M pa kwè nan eskiz sa w ap mande w la non. Kisa w vle pou m fè pou wè se tout bon eskiz mwen vin mande? Kisa w vle m fè? Antouka, move jou byen fèt. Woy, kijan m. Sa vle di la, sa vle di lè m serye ou pa kwè m, se lè m ap griyen dan m ou kwè m. Kòm ou di sa ap deranje w, m ta renmen w ban m yon ti avangou. Ban m yon ti Ah, bòs la, sa pa anyen. Lè nou rive, n ap fè l. Non, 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 non. Yon ti avangou. Non, ou twò cho, bòs. Se mwen k pwopoze w sa, se pa ou k pwopoze m. Poze w, yon ti avangou. Se mwen k pwopoze w. Yon ti avangou. Ok. Sa pa bon. Bon, kòmsa, non, bon, sa n ap pale. M ap rele w, ok? Dakò. Ok, mèsi freo. Bon frè m. Antouka, m ap pwofite mande w eskiz. Poukisa freo? Ou sonje sa m te fè w nan lari a, m pa t dwe fè w li. Woy! Sa pa anyen, paske mwen k te antò. Paske m t ap fè estil gwo fanm, gwo fanm mwen, m te kanpe dan pou dan avè w. Sa pa anyen freo. M renmen sa lè timoun pran konsyans. Deja tou, e mwen k fò freo. Paske m tiye mennaj ou. Ban m tou di w sa tou. Ou konnen ti sè m ou ye. Wi, m konn sa. M pa ta vle w tonbe nan pyèj. De kisa? Konn jenòm sa w renmen avè l la, m pa renmen l pou ou. Ebyen ok, m ap tande w kòm m sot mande w eskiz, gen de bagay m p ap fè ankò. M pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Fò w fè anpil atansyon avè l. M ap jere sa. E m pa renmen l pou ou. Ou vin mande m padon? Pe enpòt kote m wè w ap pale avè l, li p ap dousman avè w. Enben oke. M pwomèt ou sa. Ok, w Bonswa, madam. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm. Madam nan, eskize m, yon bagay m t ap di w wi, silvouplè. Epi tou, m pa konprann. Bonswa, madam nan. W ap mande m kòman m ye, e pa t nan kay la m te ye. Bonjou, madam, oubyen bonswa, madam, ou fini? M ap tande w wi. E pwoblèm sa m gen avèk Vava wi. Se pa dat m ap tann li, nou gon randevou. M chita men solèy cho e li konnen mwen m pa janm m pa janm gen tan a pèdi. M pa wè menm mal ale m lè l vini pa vini. Madam nan, pandan m te sòti, ou sonje lè w te voye m nan mache a wi? Kounye a m kwaze ansanm avèk yon mesye, li di m li rele Judson. Men l di m konsa se zanmi manman m li te ye. Li vin ap esplike m yon pakèt bagay. L ap esplike m, li di m konsa, lè matant mwen te mete m deyò a, kay la se pa pou matant mwen li ye, kounye a li di kay la se pou mwen li ye. Talè, talè. Talè, m t ap pale avèk yon moun la. Ban m mete l. Sa vle di, ou gen kay? Wi. Sa vle di, manman w mouri ou di m, pa vre? Wi. Men ou te kay yon matant ou. Dam ki mete w deyò a kay la pa pou li, e kay manman w li ye? Wi. Oh, kote w jwenn mesye sa menm? Sou wout la m te kwaze ansanm avè l wi, m pa konn ki kote l te men l te ban m nimewo telefòn li. Li ba w nimewo telefòn li? Sa vle di l ap fè w rekipere kay la? Sa vle di pou m ede w nan dosye sa la? Wi madam nan, ou konnen ou menm sèlman m genyen. Ok. Enben, kot nimewo a yo te ba ou a? Li anndan, ban m al pran l pou ou. Ale non, m a anrejistre l, m a rele mesye a. Dakò. Sa k pase? Dat sa n ap tann ou, nou pa wè w. M te gen yon ti enkonvenyan m pa t ka rive la ale. Ou pase yon bèl lannuit? Mèsi. Ou madanm nou E pa sa m vin regle avè w non. Kisa w vin regle cheri? Mwen di w prezante m timoun yo, m pa ka tann ankò. Tout tan wè chak jou yon tann, yon tann. Ou pa konn timoun yo deja? Sa m konn deja, m pa konnen yo. M pa konnen yo. Ok. An pasan m ap montre w timoun yo. Men gen lòt bagay pou nou planifye. Gen bagay ki plis enpòtan toujou. A nou pral planifye la? Sa nou pral planifye? Vi nou pral fè a. Paske ou konnen mwen apèn pral fè yon vi ansanm avèk ou. Gen de bagay fò nou planifye. Mwen pa konn sa pou nou. M bezwen marye dat avè w lontan, lontan, lontan. Cheri, pa gen anyen ki fèt an prese. Madam nan eskize m retounen kote w ankò. Yon bagay m sonje. Li nan pòch mwen pa tann dat. M sonje lè m t ap soti nan kay la men m pa t konnen si m t ap soti non. Pandan m t ap gade m wè non m nan fèy la. Kounye a la ou konnen m pa tèlman konn li, m te pran l. Gade fèy la. Ou wè non w nan fèy la? Wi. M pa konn kisa l ye non. Men s on papye ize m wè l ye. Sa ka rive li ize madanm nan men bon e pa yon sèl la sèlman m te pran non, m te pran plizyè men e sa m plis wè non m ladan l. Ou wè non w ladan l? Oh. Sa gen la madanm nan? M ap planifye m avèk ou pou nou marye. Dayè m renmen w. Dayè depi ou konnen m renmen w depi lè m te gen madanm, ou te zanmi a madanm mwen, m te toujou fè w santi ke m renmen w. Jounen jodi a si madanm nan mouri se ou ki la, m toujou gen menm lanmou an pou ou. Okontrè se ou ki pral nan vi m. Nou pa ka fè yon vye maryaj, fò n fè yon maryaj planifye, fò n fè yon maryaj tout moun wè gen de moun ki marye. M pa kwè pou ki rezon ki w ap bay tèt ou pwoblèm. E dayè m gentan di w se ou m vle. M pa dwe bay tèt ou pwoblèm. Chak jou se ou antann antann. M ap tounen pa tann, nan tann, nan tann, m ap tounen pa tann. Cheri ban m. M pa vin la pou pil diskisyon tou. Timoun yo prezante m pou m ale. M pa vin rete tou. Cheri ban m di w. Si se pou prezante timoun yo m ap prezante. M gen youn ki la. Lòt nan pa la, l al pase vakans. M panse trè byento li gen pou l vini. Men sa ki la premye pitit gason m nan, m ap prezante w li. An? Bagay lopital. E bagay lopital. Sa vle di manman w genlè te konn al lopital yon kote avè w. Lè w malad ankò, m a. Sa vle di lè m malad ankò, w pral lopital ansanm avè m? M a fè swivi a nan lopital sa avè w. E pa bagay enpòtan. Ou mèt ale, kite l nan men m nan. Ou mèt kite l nan men m. Ebyen ok madanm, m pral pran nimewo a. Ban m nimewo mesye a. Dakò. Ok. W ap chanje plan kounya? Talè. Hey! Gad yon ti pitit gen chans. Hey, fò di m wè bay papye kay. Sa vle di yo mete kay lan sou non ti pitit la? M pa ka fè bagay sa. Sa vle di pou m te al di li papye kay sa e? Non cheri, m ap dwe papye lopital li ye. Kounya la, nimewo sa l pral ban mwen an la, fò m konsève l pou m rele mesye a, pou m fè mesye a ede m rekipere kay lan, e mwen menm pou m pran l. Kounya kay sa pral sou non m. Ki jan? Ti malerèz sa m fout jwenn nan lari kounya pral. Men, 8 pyès kay wi. Li gen 2 pakin ladan l. Oh. Hey, Daphné chérie. Oh, Daph, m sezi. Ou rich. Oh, gad jan kè m kontan. Anplis, se yon bèl ti maryaj sa. E timoun yo tou, y ap renmen w tou. Mwen yon bèl fanm tankou m, kòman timoun yo fè pa ta renmen m? Non, sa ka rive w gen dwa bèl, yo pa renmen w. Enben, renmen pa renmen, nèg mwen renmen, m renmen nèg mwen, se sa? Non, cheri ban m di w, si w wè si w renmen m, w ap renmen pitit mwen yo. E si pitit ou yo pa renmen m? Yo pa ka pa renmen w, e mwen k mèt yo, y ap renmen w. Ya avan sa, kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm. Sa twò bèl konsa paske w pral marye a la? Se paske m pral marye? M prezante, m prezante. Dat ap fè m tann tann nou poko janm parèt pou nou. Ebyen, m ap voye rele doktè a pou ou paske w konnen misye pa gen tan. Li nan klinik la, li ap travay. M pral voye li. Ebyen ok, m ap tann. Ebyen m pral rele nan telefòn pou m fè l vini. Dakò. Dakò cheri.